Bonjour, bonsoir. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa a. Jodi a se dimanch 3 janvye 2021. E twazyèm jou nan ane 2021 an. E jodi a fè emisyon Koze Lagonav yon ane depi li pran nesans. E malerezman, akoz de sante a ki poko fin twò byen, e nou pa nan radyo jodi a. Men n ap di w, jou sa a, konsidere l kòm yon jou e ki espesyal. E pou mwen menm pèsonèlman, Castor Vladimir Simon, e prezantatè emisyon Koze Lagonav, ki fèt chak dimanch 2 zè pou 4 è sou Radyo Klasik FM, se yon jou espesyal. Li espesyal pou mwen e m panse l ap espesyal pou ou. Jodi a, ann fè bilan ane 2020 an. Bilan ane 2020 emisyon Koze Lagonav, emisyon ke nou fè pandan tout ane a, nou fè de emisyon pou nou rale tout pitit zile a. Tout pitit Lagonav otou de yon tab pou nou diskite, pou nou eseye konprann ansanm de sijè ki pa manyen lontan, de bagay ke yo pa di lontan, pou omwen nou kapab gen yon lòt Lagonav posib. Pandan tout ane 2020 sa a, nou te chèche, nou te bouske tout moun, tout gran kad entèlektyèl zile Lagonav pou n te kapab fè kèk deba, deba sible, deba ki te fè w kontan, deba ki te ba w anpil angouman pou tande emisyon sa a. Men ane sa a ki se yon nouvèl ane, An nou anime avèk menm espri a. N ap anime avèk menm espri a pou n toujou travay pou ou. Pou n toujou ba w lakontantman, pou n toujou mete lajwa nan ou. Paske lè w ap tande emisyon Koze Lagonav, lè w ap tande emisyon sa, lè w ap tande m dèyè mikwo a k ap pale w de kòman zile Lagonav dwe ye e kote nou soti e ki kote n dwe rive. Ebyen jounen jodi a, m vle ou menm ou fè bilan. M vle w fè bilan de tout sa ki dwe fèt. Ou dwe fè bilan de tout sa nou pa t fè pandan ane 2020 an. Ane 2020 sa a ki ale a, li ale avèk yon pakèt tristès. Enben ane 2021 sa a, m kwè l ap pote lajwa nan kè nou chak. Ou menm ki konn tande emisyon an sou Radyo Klasik, ou menm ki konn tande emisyon an sou YouTube, sou Facebook, enben ane 2021 sa a, se yon ane de jwa. Yon ane de pwogrè. Fòk nou kontinye batay la. N ap toujou batay pou nou byennèt zile Lagonav. N ap toujou batay pou nou gen yon lòt estati sosyal. Yon lòt estati e pou nou pa depann sèlman de gran tè a, men pou nou kapab depann de lakay nou, de pitit nou ki aletranje, de pitit nou ki nan peyi Dayiti, de pitit nou ki sou zile a.